Bonjou guys, bonjou tout moun, kòman nou ye, kòman nou ye? Jodi an nou pote yon lòt resèt pou ou, yon lòt bèl resèt. Sa se pa gratine, men sa son lòt bèl resèt nou pote pou ou. Resèt sa ou kapab, lè w fè li, ou ka ba li nan fèt, nenpòt fèt, maryaj, antèman, tankou si w ap fè resepsyon, ou ka fè li nan nenpòt bagay ou vle, ou ka fè li tankou envite ti zanmi w vin manje avè w lakay ou. Nenpòt sa w ap fè, ou ka fè l, ou ka fè l pou bon plezi lakay ou, pou a fanmi ou. W ap gade, sa se gwo koki an. Nou mete li bouyi. Kòman nou mete gwo koki sa bouyi? Nou mete dlo a bouyi, nou mete yon ti pwawo ladan l, epi ou kapab mete yon ti lay si w vle, ou kapab mete yon ti kal magi si w manje magi, si w pa manje magi, pa mete l. Epi apre sa, guys, nou mete dlo a bouyi konsa, yon ti kiyè lwil ladan l. Epi apre sa, lè l bouyi, ou mete makawoni sa bouyi. Ou mete yon ti kal sèl, ou pa mete twò anpil, paske ou konnen ou pral mete lòt bagay anndan l pou l pa sale. Apre sa, guys, nou rache bagay sa yo. Nou rache yo an peti de. Sonje, nan makawoni an, n ap wè jan mwen te montre nou pou nou rache. Byen ke m konnen nou konn rache deja. M te di lè l rache piti konsa, li se peti de. Epi lè li an long nan, se jilyèn. E lè w fè l an long pou dekorasyon, li se batonè. Sa se piman dous jòn nan, sa se vè lan, sa se zonyon mov lan, sa se piman dous wouj lan, ki se pwavon wouj e vè, wouj, vè, epi sa se jòn abriko a, piman dous toujou, piman dous jòn abriko a, sa se yon ti piman pike nou rache konsa, epi sa se zonyon blan, epi sa se chicken nan, nou pral fè sa avèk chicken. Kijan nou fè li? Nou pran vyann nan, nou lave li, pase seasoning nòmalman, met ti sèl, lave li. Lè w fin lave li, ou mete yon dlo bouyi kòmsi w ta pral chode l. Se konsa nou pral bouyi vyann sa. Kòmsi w t ap chode vyann nan, epi w mete dlo a bouyi, epi w fè menm bagay yo, menm pwosesis lan, ou ka lage yon ti pye pwawo ladan l, si w vle ou ka lage yon ti pèsi, epi w lage yon ti kal sèl tou piti pou l pa sale tou. Epi tou apre sa, zanmi m, ou mete yon ti kal magi, si w vle, si w pa vle, pa mete magi, si w pa manje magi, sa se pou moun ki manje magi. Epi apre sa, ou mete yon kiyè lwil ladan l pou ba l gou, se pa pou l gen lwil, paske vyann nan ap fè lwil. Men ou pa mete yon ti tak dlo, sonje m di w, ou mete dlo a kòmsi ou t ap chode l. Kòmsi w t ap chode l, e konsa w fè l, epi tou ou pa sizone l anyen, ou pa mete anyen. Just ou mete l kòmsi w ta pral bouyi, chode yon vyann. Men ou lage bagay sa yo nan dlo a m di w lan. Epi apre sa l bouyi. Lè l fin kwit, nou koupe l piti tankou ou ta koupe l an peti de. Ou wè ti gwosè yo? Nou wè ti gwosè yo, kòmsi se an peti de. Zonyon an, an peti de tou. Epi tout sa yo, menm jan an peti de. Poukisa nou mete plizyè koulè? Pou l ka fè l bèl. Epi apre sa, nou pral montre ou kòman nou pral mete li nan koki sa yo. Koki an gentan bouyi deja. Epi apre sa, kisa nou pral itilize ladan l? Pandan nou pral fè yo, nou pral mete sa yo, ki se complete seasoning, ou wè li. Epi nou pral mete sa ki se yon ti piman pike, men ki koupe piti piti. Sa se yon ti, e sa gen sèl ladan l, epi li gen lay, yon ti seasoning tou li ye. Epi sa se pwav, black pepper. Sa se sitwon avèk pwav toujou, yon ti seasoning li ye. Epi sa se zonyon, sa se poud zonyon. Sa se oregano. Ou wè li, sa yon ti, li tankou yon ti fèy, yon ti fèy li ye. Epi sa se tabasco. Epi nou gen sa yo, nou te ajoute ti tak ladan sa, nou ajoute ti tak pandan vyann nan fin bon an, ou mete yon ti sitwon nan vyann nan, epi ou mete yon ti vinèg ladan pou ka ba li bon gou, konprann? Paske se detan nan dife a nou pral seasoning. Nou ka fè l de fason. Ou ka pran tout sa yo, nou wè nou ka pran tout sa yo, zonyon sa yo, nou ka mikse yo tout ansanm avèk vyann nan atè, epi nou mete tout poud yo ladan. Ou fè l de fason. Ou ka fè l konsa, epi apre sa ou mete yon ti lwil nan dife a, ou brase l, ou mete yon ti pat tomat fri ladan, apre sa ou vide tout. Dezyèm fason an, ou kapab al fè sa yo pou al mete sa yo nan dife a anvan, ou brase yo, pandan brase ap pran ti koulè avèk pat tomat la, fri a, ti lwil la ap pran ti koulè. Apre sa, ou ajoute sa yo ladan li, y ap pran ti koulè. Lè ou fini, ou ajoute vyann nan. Sa mwen di nou de fason. Men mwen menm, mwen pral fè l dezyèm fason an, ok? Nou mete yon ti kal de chak nan vyann nan pou n fè yon ti zone, sizone vyann nan, ok. Jiskavan n mete l nan dife a. Nou pral mete yon vye ti kal ankò. Sa se complete seasoning nan. Se li menm nou mete yon ti kal ladan. Epi nou mete yon ti lay tou. Nou mete yon ti kal de chak sa yo. Men nou pral ajoute li ankò lè n ap mete vyann nan nan dife. So, sa se pat tomat lan. Nou fri li. Wè. Sa pat tomat la. Ok, sa se yon gratine nou gen deja prepare la tou. Guys, nou mete tout ansanm paske nou pral n ap mix yo. Ou konnen nou te kite yo talè a pou te ka wè tout sa n t ap bezwen. Tankou la wè, nou gen tout kalte piman yo, nou gen zonyon yo, nou mete yo tout yon sèl kou. Wè. N ap byen mikse li, byen brase li pou pat tomat la pran nan tout kò l. Ok guys, nou pral mete ti bagay yo, seasoning yo. Wè li, sa se complete seasoning, nou mete ti kal. N ap mete yon ti ki, wè, pa anpil. Mezi ki ka fè yon kiyè. Si w bezwen mezire l, ou ka mezire l nan yon ti kiyè. Mwen m konn valè, sa fè m mete l nan sa. Epi nou mete yon ti kal nan sa. Sa se red pepper. Nou mete yon ti oregano. Sa se onion, zonyon. Nou mete yon ti zonyon ladan. Sa se sitwon avèk pwav lan. Nou mete ti kal. E yon ti black pepper, pwav. M pa kache pale w zanmi m, sa vrèman bon. Ok. L ap vrèman bon. Si w wè l manke yon ti sèl, ou ka ajoute yon ti sèl pou l ka gen yon bon ti gou, konprann? Ok, nou mete yon ti piman ladan l, avèk ti jiwof pike ladan l, yon ti lay, yon ti jiwof pike ladan l, pou l kapab ba li yon ti gou. Ok. Kounye a nou ap mikse vyann nan. N ap brase vyann nan. Sorry, m ap pede di mikse. N ap brase vyann nan pou nou fè e sòs la oubyen seasoning nan jan m te fè l la rantre ladan l. Oswa m te di w si w te tou brase tout bagay yo atè ou ka fè l atè oubyen w fè l nan sa. Toulède bon. Men mwen m plis renmen fason sa, dèfwa tou zonyon yo pi byen kwit, gen moun ki pa renmen zonyon ki kri. Li pi byen kwit ladan li lè ke ou fè zonyon an fri l anvan. Ok. Ok guys, nou mete vyann nan konsa. Sa se yon lòt fas, sa se yon fas beef. Fas chicken nan ap prepare, la fin prepare paske n ap fè de kalite. Fas beef la, fas bèf la, li menm se menm li menm nou fè makawoni an tou. Jan w wè nou fè l pou makawoni an, e konsa nou fè fas bèf lan. Men prèske, li fèt prèske menm jan avèk fas chicken nan tou. Menm pwosesis lan. Ok guys, men sa se chicken nan, m te di w nou ta fè 2, sa e sa ki fèt avèk chicken nan, men kòman l vin sòti lè w fini w dekore l. Nou te ka fè plis dekorasyon, but nou pa fè lòt dekorasyon, ou ka met mayonèz tou sou tèt li si w vle. Ok, sa li menm se bèf lan, nou mete fas bèf anndan sa, lòt la se fas chicken. So, pataje chanèl la pou nou, abòne avèk nou, ban nou ti pous anlè, epi tou, toujou lè w fin abòne, peze ti klòch lan, epi konsa tout sa nou fè w ap jwenn li.